Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. E jodi a, videyo sa w ap gade la, se kote yon jèn gason pèdi lavi l nan yon dlo an Repiblik Dominikèn. E nan yon zòn ki rele Isabelita. E tou prè lanmè, mèt di nan lanmè, zòn nan rele Avenida España. Mwen kwè yon non ki koni, ke tout Ayisyen konnen. Ebyen, jèn Ayisyen sa, se yon jèn gason ke m ka di m gon yon pati de karyè ansanm ak misye, tankou m sonje alepòk, misye fèk vin Sendomeng. Mwen menm, m se yon moun ki te, tankou m te ka di, te la avan. E m te gon tonton m ki te konn ap travay nan bagay konstriksyon, epi, men nou t al fè yon travay nan zòn bò kote misye te rete. Epi, konsa, misye te vin ap pale ansanm avè m, bagay, antanke Ayisyen, Ayisyen, li t ap di m, a, bagay, men kòman vi an ye. Epi mwen menm, m te arive fè l travay ansanm avèk tonton m nan, paske te gen travay, epi konsa nou te vin rete an koneksyon, tankou de moun ki rekonèt, tankou depi l wè m, m salye l, mwen menm tou, depi l wè m, li toujou salye m. Te gen mon maksimòm respè, menm jan mwen menm m te genyen pou li tou. Ebyen, misye pral pèdi lavi l. Jodi a fè kèlke jou depi misye genlè te, genlè m pa konnen swa e li menm a madanm ni ki nan aktivite biznis manje kwit, epi yo te rete nan yon lokal, lokal kote yo te ye a, m pa konnen èske se mèt lokal la ki mande yo l oubyen èske se yo te chwazi fè chwa a kite l pou y al rete, pou y al ouvri lokal la pi pre bò mè a, tankou egzanp, m te ka di, kote ki plis komèsyal ke kote yo te ye a. Ebyen, m aprann pandan misye ap pote yon manje bay yon seri de konpatriyòt k ap travay nan konstriksyon, paske se te tou pre a, li pa t gen yon gran, tankou gran pa pou l pa t ka ale apye. E, ebyen, menm moman an tou, imigrasyon pantan sou misye, oubyen m ka di misye pantan sou imigrasyon, epi misye ap kouri pou l sove tèt li, pou nèg yo pa pran l. Ebyen, se detwi misye pral detwi lavi l. Gen moun ki fè m konnen se pandan misye fin kouri, l al sere dèyè yon touf zèb ki bò lanmè a, paske se pa zèb vrèman, se yon seri de ti pyebwa ki bò lanmè a. Yo di pye l glise, li tonbe. Gen fè kwè se misye menm ki djake anba pou yo pa kenbe l. Bon, tout moun bay vèsyon pa yo, mwen menm m pa t la. M pa ka konnen kiyès nan yo, e m pa jwenn yon vèsyon egzat tankou m te ka di de fanmi, moun ki pi pwòch. E bon, menm moun ki pwòch la tou, li p ap ba w yon vèsyon egzat, paske misye pa retounen pou l di kòman sa te ye, se sèl li ak Bondye ki konnen. E moun ki te la k ap opine, k ap di. Sa vle di, pa gon moun ki janm klè. Gen moun ki di m yo jwenn kò a, gen moun ki di m yo poko jwenn li, gen moun ki di m antèman l fèt, gen moun ki di m antèman l poko fèt. Men, jiskaprezan m pa konnen. Se konsa, jis vi jèn gason an pase. Gon pil jèn gason ki pase mal nan Repiblik Dominikèn. Lavi yo pase konsa. Ebyen, mwen menm konsèy m te ka pote pou yon Ayisyen, oubyen yon Ayisyèn, jèn gason, jèn fi k ap viv an Repiblik Dominikèn, gen moman ou ye, gen pozisyon ou ye, dayè nou konnen imigrasyon an li egziste an Repiblik Dominikèn, depi w la a, kit ou legal ou pa, fòk ou fè fas kare ak pwoblèm imigrasyon an. Se pa sèlman an Repiblik Dominikèn. Pwoblèm imigrasyon an pa sèlman an Repiblik Dominikèn, sa ka rive an Repiblik Dominikèn, yo fè l yon fason ki pi ilegal ke yon lòt kote, men pwoblèm imigrasyon an se yon pwoblèm tout moun sibi, se yon kòz tout moun sibi li ye nan tout peyi kote ou rive depi w se imigran. Ebyen, fòk ou toujou atann avèk sa. Lè sa rive w, pozisyon ke ou ye a, si pa gen pozisyon pou w kouri, ou rete nan pozisyon ke ou ye a, ke yo arete w. Se lakay ou y ap mennen w. Kote y ap mennen w nan, se pa nan dife yo pral voye w, se pa pèdi ou pral pèdi, se lakay ou y ap mennen w. lè w twouve w nan pozisyon sa yo, ou oblije rete nan yon fason pou ou menm pou pa pèdi vi w, paske mwen menm, misye se yon nèg e m konnen, tankou m rekonèt byen, ke m konnen ki pa ka gen pwoblèm 7, 8 mil peso, 10 mil peso. Jis pou l ta rive menn se vi l pou l pèdi nan yon kondisyon terib konsa, sa vle di, ou menm k ap viv la a toujou met sa nan tèt ou, gen yon pozisyon ke w ye, ou ka defann ou. M pa di ke ou pa dwe defann ou, ou ka defann ou, men fòk ou wè pozisyon kote w ap defann ou an, se yon pozisyon w ap defann ou, w ap sòti. Men, machin isi, machin anba, pou moun ki konn Repiblik Dominikèn la, nou konn kòman lari yo ye, e tou depi w se Ayisyen, e bagay yo p ap menm avè lè se yon Dominiken. Konprann? E sitou, lè w ap gade videyo a, fason misye ye nan dlo a, tout bagay, men misye pa sanble yon nèg ki konn, tankou ki konn dlo, ki konn naje, paske m pa konn kote l sòti egzat Ayiti an. Petèt m te ka di li pa konn dlo. Men si misye te konn dlo, li pa t ap peri, li pa t ap mouri. E konsa tou, konprann? Sa vle di, mwen menm m p ap di gen fwa, sa te ka rive tou menm si li te konn dlo, li te ka mouri, paske li gen dwa se konsa pou lavi l te pase. Malgre m konnen paske tout moun gon fason lavi l trase e l gon fason pou l fini. Ki fasil paske li vrèman fon pwen sa. Ok. Antouka, se te konsa pou sa te pase, li pase konsa, men se te yon konsèy, si w pa nan yon pozisyon pou w kouri, ou ka sove po w, prefere ke yo arete w, yo voye w nan.